yon lwa Kongo. Dèske yè nou te wè lwa Dahomey an, nou te pèdi koneksyon ansanm avè l la, nou te wè kòman pou nou kominike, pou nou rejwenn yon kominikasyon ansanm avèk yon lwa Dahomey ke nou pèdi. Pa egzanp, ou te gen mètrès Freda, oubyen mèt Danbala Wèdo, ou te gen yon lwa Loko ki te konn pale avè w nan dòmi, byen pwòp. Oke? Ou te gen yon Adayi Boloko ki te konn pale avèk ou byen pwòp. Ou pèdi kominikasyon ansanm avèk lwa sa a. E nou te wè egzèsis la yè. Kounye a nou pral wè lwa Kongo a. Nou pral wè lwa Kongo yo. Lwa Kongo yo, genyen de tip de Kongo. Genyen de tip de Kongo. Ann ale, ann al wè. Genyen fon, tande m byen wi, genyen fon Kongo. Dezyèmman, gen divizyon Kongo. Oke? Nou wè, genyen de tip de Kongo. Genyen fon Kongo, genyen divizyon Kongo. Fon Kongo, m jwenn li nan lakou Badjo, nan lakou Badjo. Oke? Divizyon Kongo, m jwenn li nan lakou Soukri. Soukri Danach. Nan Fon Kongo, m jwenn Fon Kongo nan lakou Badjo. Divizyon Kongo, m jwenn li nan lakou Soukri. Nan Fon Kongo, m jwenn Fon Kongo nan lakou Badjo. Divizyon Kongo, m jwenn li nan lakou Soukri. Sètadi, menm si ou ale dan le nò, ou ta rive nan nò, ou rive nan nò, ou ta rive nan sid, ou rive nan Grandans, yo gen Kongo lakay yo tou. Men, tonbou yo gendwa pa bat menm jan. Men, yo genyen Kongo lakay yo. Paske lakou Soukri Danach, ki se yonn nan lakou Kongo, li pa fin fè seremoni Kongo nèt. Menm jan avèk lakou Badjo ki gen fon Kongo. Soukri gen divizyon Kongo, Badjo gen fon Kongo. Tande m byen wi, Soukri gen divizyon Kongo, Badjo gen fon Kongo. Oke. Kounye a, ann ale nan liminasyon kominikasyon. Lè, an nou pran egzanp, an nou pran egzanp nan lwa Kongo, pa egzanp, an nou pran egzanp sa. Mwen ta gen kòm egzanp, m ta gen kòm egzanp, nan lwa Kongo yo, m genyen, nou la avè mwen, m genyen Kalfou. M gen Kalfou Lawoka. Oke? M gen ankò Jatibwa. Oke? M genyen Lenba. M genyen Bazou. Bazou mennen. Oke. M ba nou egzanp sa a. M genyen Kafou Lawoka. Mèt Kalfou. Mèt Kalfou, ou pa pran lwa fanm menm non, se lwa gason yo sèlman ou pran wi. Oke, m genyen Madan Lari. Kot manbo Inan? Oke, m genyen Manbo Inan. Manbo Inan. M genyen Madan Lari. Ok. M gen sa yo kòm lwa Kongo. Nou pran egzanp de yo. M gen Kalfou Lawoka, m gen Jati Bwa Keto, m gen Lenba, m gen Bazou Mennen, m gen Manbo Inan, m gen Madan Lari. Yonn nan lwa sa yo, m pèdi koneksyon ansanm avèk yonn nan lwa sa yo. E m te konn kominike avèk Kalfou Lawoka trè byen. M te konn kominike avèk Kafou Lawoka trè byen. Jatibwa, m kominike avèk Jatibwa trè byen. M kominike a Lenba trè byen. M kominike a Bazou Mennen trè byen. Kounye a m rive nan yon moman, yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa. M pèdi kontak avèk lwa sa a ki soti nan divizyon Kongo a. Lwa sa yo ki soti nan divizyon Kongo a, pa egzanp, Lawoka, Pa egzanp, Jak Tibwa, pa egzanp, Lenba, Bazoumennen, Manbo Inan, Madan Lari. Kounye a m pral chache kòman pou m kominike ansanm avèk lwa Kongo sa a, ke m pèdi koneksyon ansanm avè l. Yonn nan lwa sa yo. Kisa m fè? La, m nan Kongo, m pa nan Dawonmen. M nan Kongo, m pa nan Dawonmen. Lè m nan Dawonmen, a kisa m salye Dawonmen an? Ak dlo. Ak dlo. Epi lè m nan Kongo, a kisa m kenbe nan men m nan Kongo a? Kleren. Kleren, se trè byen. Ebyen, n ap wè nan kominikasyon yè nou t ap wè avèk youn nan lwa Dawonmen yo, nou pa t itilize kleren, men la a, lwa Kongo, n ap itilize kleren. Menm si n ap itilize dlo a, men kleren an ap jete an dènye. Sètadi se kleren ki pa pral fè vibrasyon lwa Kongo a. Nou deja wè ki lwa. Pa egzanp, m pran lwa a, kisa nou fè? Kounye a m pèdi kontak ansanm avèk Kafou Lawoka. M pèdi kontak ansanm avèk Kafou Lawoka. M pèdi kontak ansanm avèk Jak Tibwa, Bazoumennen, Madan Lawe, Manbo Inan. Dèske se yon lwa Kongo, m pèdi kontak ansanm avè l, kiyès m ap frape nan de fanmi lwa sa yo? Legba e Kalfou. Ok, yon kesyon ke m poze nou. M pèdi kontak kounye a avèk yon lwa Kongo. Kiyès m pral mande pasay nan de fanmi lwa sa yo? Fanmi lwa Legba e fanmi lwa Kongo. Fanmi lwa Kalfou. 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 Ki kalfou m ap adrese la a? Paske m pèdi kontak avèk Kafou Lawoka. M pèdi kontak avèk Kafou Lawoka. M pèdi kontak avèk Kafou Lawoka. Lè m pèdi kontak avèk Kafou Lawoka, ki kafou m pral adrese la pou ban m kontak ansanm avèk Kafou Lawoka? Gran Chemen. Kalfou Gran Chemen. Se trè byen sa. La, m pral adrese m avèk Kalfou Gran Chemen. Paske, se trè byen. Nan fòmasyon m te di nou, tout kalfou nou bezwen kominike avèk yo, se kafou gran chemen k ap mennen nou ba kafou Lawoka. Kafou gran chemen k ap mennen nou ba kafou Loupemba. Kafou gran chemen k ap mennen nou ba kafou Bizango. Oke? Se kafou gran chemen k ap mennen nou ba kafou Loupemba. Èske nou la? Ebyen, ni Kafou Blegedeng. Dèske m pèdi kontak avèk Lawoka, ki se yonn nan fanmi lwa Kalfou a, ebyen m pral adrese m avèk Kalfou Gran Chemen. M pral adrese m avèk Kalfou Gran Chemen. Sètadi, nou wè diferans ki genyen an. Lè se yon lwa Dawonmen, m adrese m avèk Parenn Legba. De Parenn Legba, m pran Manbo Ayizan Velekete. De Manbo Ayizan Velekete, m pran Manman Jimo. Apre sa, m antre nan kontak avèk lwa ke m bezwen an, m antre sou devosyon mwen. Men li diferan lè se yon lwa Kongo ke m pèdi kontak avè l, m frape Kalfou Gran Chemen. Pandan m ap frape Kalfou Gran Chemen, gon respè ke m ap bay. Lwa Kongo yo toujou bay respè sa a avèk Legba. Yo toujou salye Legba. Se sa k fè chante Kongo a, lè y ap kòmanse, yo di, Salut Legba, Legba nan gran chemen an Kongo, salut Legba. Legba nan gran chemen an Kongo lwa yo, salut Legba, Legba nan gran chemen an Kongo, salut Legba. Paske Legba gran chemen pi gran ke Kalfou gran chemen. W ap wè Legba pa frape. Pa salye kafou. Lè w antre nan Dahomey an, w ap fè yon bagay pou yon lwa Dahomey, w ap adrese Legba. Dèyè Legba ou pran manbo Ayizan, dèyè Legba ou pran manman Jimo, men w pa pran kalfou. Paske Legba pi gran, Legba gran chemen pi gran ke kalfou gran chemen. Enben, dèske se kalfou kounye a n ap adrese, kalfou li salye pi gran. Li di, Salut Legba, Legba nan gran chemen an Kongo, salut Legba. Legba nan gran chemen m Kongo lwa yo, salut Legba, Legba nan gran chemen an m Kongo, salut Legba. M di Legba nan gran chemen m Kongo la, salut Legba, Legba nan gran chemen an m Kongo, salut Legba. Kounye a, kalfou gran chemen, salye Legba gran chemen. Paske Legba gran chemen an, li pi gran ke kalfou gran chemen. Kounye a, m pèdi kontak avèk Kafou Lawoka, se Kafou Gran Chemen ki pral fè m kominike avèk Kafou Lawoka. E menm Lawoka sa m bezwen kominike ansanm avèk mwen, avè l la, m te gen yon gran matant mwen ki te danse Lawoka. M te gen grann mwen ki te danse Lawoka. M te gen granpapa m ki te danse lawoka. Enben, dèske m te gen youn nan grandèt mwen yo ki te danse lawoka, pandan m pral monte sou devosyon an, enben, fòk mwen rele mò sa. Premye bagay m fè, m pral chache kisa m ap gen bezwen pou m fè kominikasyon an ansanm avèk lwa lawoka sa. E nou toujou ap preche limyè tradisyonèl la, limyè ansyen an, limyè ki mete nou an kontak avèk lèmò yo, avèk lwa yo. Sa grandèt nou yo te konn itilize deja, se limyè sa ki te vibre seremoni 14 dawou a, se limyè sa ki te fè nou retire okipasyon amerikèn, paske se pa yon limyè vè, se pa yon limyè wouj, se pa yon limyè mawon. Se pa yon balèn vè ki te fè 14 dawou. Se pa yon balèn mawon ki te fè 14 dawou. Se pa yon balèn wouj ki te retire okipasyon amerikèn. Gè Kako, se pa yon balèn vè ki te fè l. Se yon mèch zonwennsi, yon mèch lanp trèt gridap, yon mèch non krab, yon mèch non kokoye, yon mèch non chodyè. Se limyè sa a ki te fè m soti. Se limyè sa a ke m te limen nan gè Kako. Paske m pa t gen posiblite avèk yon balèn vè, yon balèn wouj, yon balèn mawon. M pa t gen posiblite pou m te gen yon boutèy Florida nan men m. M pa t gen posiblite pou m te gen yon boutèy Ombre nan men m, yon koleksyon nan men m. M pa t gen posiblite pou m te gen yon boutèy Bien-Être, ni yon boutèy Rêve d'Or. Paske lè m te bezwen pale avèk Èzili a, se yon ponyen bazilik ki te nan men m. Paske m pa t gen posiblite pou m te genyen Florida nan men m. Kòman kounye a, kòman fè osi pa gen Florida Èzili p ap vini? Èzili sa ki kote l soti? Yon Èzili bò katedral monchè. Yon Èzili sanble se yon Èzili krèy. Yon Èzili bèl langyèt. Kòman kounye a si pou Èzili vini fò w lage yon pakèt poud atè a? Poud blan, fòk gen yon pakèt poud blan pou Èzili vini, pou Filomis vini. Enben, ban m poud blan an 14 dawou. Ban m poud blan an nan mouvman Kako. Èske nou la? Enben, m te gon grann mwen, m te gon grandèt ki te gen bon kè e ki te mennen règleman Lawoka a byen. Kounye a m se yon eritye lwa Lawoka sa a. Jodi a m pèdi kominikasyon ansanm avè l, epi grandèt sa pral tounen yon kalfou pou l ban m yon pasay, pou l ban m yon wout, pou l ban m yon chimen. Li pral pete yon lòt fenèt de kominikasyon. E sa k fè nan rekòmandasyon an, lè m ap rekòmande mò a, m di bon mò, bon mò k te konn fè regleman Lawoka a. Kounye a, kòm limyè tradisyonèl, n ap toujou pale de li, kounye a n ap itilize, se zoranj n ap itilize. N ap itilize zoranj. Lè n ap itilize zoranj, ebyen n ap genyen 4 zoranj isi. Ban m ekri l avèk yon lòt makè. N ap genyen 4 zoranj. Poukisa m di 4 zoranj si? Paske se lwa Kongo. Non, se pa sa. Paske w ap pale a lemò. Se pou mò yo. Non. Poukisa m di 4 zoranj si? Ou wè yè m fè egzèsis sa mwen si nou la. Sa k fè m di 4 zoranj si? Paske seremoni sa m pral fè l, m ap fè l sou vèvè inivèsèl la. Ou wè yon jwèt m fè avè nou la, maten an? Poukisa m ap di 4 zoranj si? Paske seremoni sa a, m ap desann li sou yon vèvè inivèsèl. Se pa vre? Enben, si m ap desann li sou yon vèvè inivèsèl, enben, vèvè sa grandèt yo te konn itilize a, m ap bezwen kat zo ensi. E si m p ap desann li sou yon vèvè inivèsèl? M ap bezwen twa zo ensi. M ap bezwen twa zo ensi. Si m p ap desann li sou vèvè inivèsèl, sètadi kat zo ensi pou vèvè inivèsèl, ban m mete l konsa pou n konprann, kat zo ensi pou vèvè inivèsèl, twa zo ensi San vèvè inivèsèl. Wè? San vèvè inivèsèl. Oke. Kat zo ensi. Pou yon vèvè inivèsèl, depi m ap fè seremoni an, sa m pral fè a, kominikasyon an, depi se m ap itilize vèvè inivèsèl la, m ap bezwen 4 zo ensi. Lè sa a, m ap ekilibre travay la, m ap pran 2 mouda zo ensi, 2 tèt zo ensi. M p ap mete 4 mouda sèlman. M ap mete 2 mouda zo ensi, epi m ap mete 2 tèt zo ensi. Lè sa a, m itilize yon vèvè inivèsèl. Lè m ap itilize 3 zo ensi, sètadi m p ap itilize vèvè inivèsèl la, m ap itilize 3 zo ensi. 3 zo ensi a, m ap pran 2 mouda, yon tèt. Oke, pou 3 zo ensi a, Ban mwen poukisa 3 zo ensi a, chak limyè sa yo, poukisa yo prale. Ann ale. Nan 3 limyè a, gen yon limyè k ap poukisa? Ann ale. Yon limyè ap pou mò, mezanmi moun yo. Yon limyè. Pou mò. Pou mò. Yonn pou kalfou. Yonn pou kalfou, se trè byen. Yonn pou manman jimo. Yonn pou manman jimo. Pase manman jimo a, menm si yo plis konsidere l kòm yon lwa, yon eskòt ki soti nan Dahomey, men gen anpil pitit manman jimo ki nan Kongo. Pa egzanp, lè w pran jimo bwa ki chita anndan petwo a, ki anndan fon Kongo, jimo bwa a. Sètadi, nou menm ougan manbo, nou pa ka fè seremoni nanchon. M redi nou sa ankò, n ap fè seremoni divizyon. Paske pa gen ken ougan manbo sou latè Dayiti ki gen regleman nonchon lwa. Tout ougan manbo gen regleman divizyon lwa. Ebyen, m ap gen yon mèch, yon mèch pou lèmò, yon mèch pou kalfou gran chemen e yon mèch pou manman jimo. Lè sa, m pa itilize vèvè inivèsèl la. Oke? Dèske Legba, si m gen tab lèmò m, m mete mèch lèmò a bò tab lèmò a. Men si m pa gen tab lèmò, m mete mèch la kote m ap fè seremoni an. Men, Antre mèch kalfou a avè mèch lèmò a, ki mèch m ap limen avan? Mèch lèmò a anvan. Mèch lèmò a anvan. Ok. Mèch lèmò a anvan. Ok, mètrès m pa gen pwoblèm. Bon, bon mwen nan sa ki nan lide w poukisa se mèch lèmò a ou limen avan? Nan Kongo a. Paske, wi, mò yo, nou te gen moun nan fanmiy nou ki te sèvi e lwa n ap eseye rantre an kominikasyon avèk li an. Donk, se yo nou mande ki pou gide nou, pou mennen nou nan chemen an, epi avan, pou yo mennen nou kote kalfou, epi apre sa, kalfou mennen nou nan marasa, epi nou ka ale kot lòt moun nan. Ok. Lòt espri a. Kiyès k ap bay mò sa pasay? E kalfou k ap bay. Enben, kiyès pou m limen avan? Ou te di se mò a ki pi pre nou, se mò yo pou nou konsidere anvan. Pou nou nan menm nan lòt vèvè a, se mò a ou te di pou nou limen anvan. Yeah, la nou nan Kongo. Dahomey konn mò an dènye. Ou wè sa m di la? Yè ou te di se pou nou te limen l anvan. Tande, yè nou te nan Dahomey. Yè nou adrese mò a avan pase Dahomey pa konn lè mò. Ou la. Sètadi mò a vin tounen Legba. Nou sonje m te di mò a tounen Legba. Se pa sa? Nou sonje wi? Men nou te limen Legba tou. Nou te limen Legba tou. Wi, nou te limen Legba. Nan Dahomey ke nou wè. W ap wè si yon moun ap fè yon seremoni Dahomey, li p ap fè seremoni bwav. Gede. Donk sa vle di se pa pou nou limen mò anvan nan Dahomey? Non, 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 tande mètrès, wi, tande, tande. Wi, ok. Nan Dahomey, nou pran mò a avan. Nan Kongo, nou pran kalfou avan. Nan Dahomey, ou repoze mò avan. Nan Kongo, ou repoze mò a an dènye. Ou poko konprann toujou? Non, m ap mete nòt la wi pou li fè sans pou mwen. Ok. Bon, bon, mwen si Kongo. An Kongo an dènye. Ok, talè. Nan Dahomey, lè n ap fè seremoni Dahomey, pa adrese lèmò an dènye. Lè n ap fè yon demann nan yon lwa Dahomey, pa adrese lèmò an dènye. Nou konprann kounye a? Nan yon se, ok, ban m pa di seremoni pou n pa tou. Nan yon liminasyon Dahomey, pa adrese lèmò an dènye. Nou konprann? Nan yon seremoni Dahomey oubyen nan yon lwa, pa egzanp, m pral ba w yon egzanp byen. Si w ap fè yon seremoni, yon divizyon, rada, nan Dahomey, pa egzanp, w ap fè yon seremoni mètrès Èzili Freda, Danbala, Lasirèn, dèyè l ou pa ka al fè seremoni Bwav Gede. If you want, go ahead. 'Cause no one here, you know. Dèyè l nou pa ka pran. Wè, dèyè yon seremoni dantò, m ka fè yon seremoni Bwav Gede, san pwoblèm. Yeah. Bon, Bwav Gede menm gen dwa menm vini anndan seremoni dantò a menm. Pandan w poko fin avè dantò a wi. Paske ou kapab konekte Bwav Gede avèk dantò. Men nan yon seremoni mètrès Èzili Freda Dahomey, ou pa ka frape Bwav Gede dèyè l. E sa fè m wè, fòk nou pote atansyon nou byen avèk Kongo, avèk Dahomey. Lè nou gon lwa Kongo e lè nou gon lwa Dahomey. Fò nou pote anpil atansyon lè n ap pale avèk lwa Kongo e lè n ap pale avèk lwa Dahomey. Lwa Dahomey ekstrèmeman diferan ke lwa Kongo yo. Èske nou la? Lè m nan Kongo, lè m nan Kongo, m pran kalfou pou bay lèmò pasay pou mwen. Paske m jete yon kout tafya nan kalfou, pou kalfou gran chemen. M di kafou bay lèmò pasay pou mwen. Kafou bay lwa pasay pou mwen. A yon kout tafya. Men lè m nan Dahomey, m fin pran lèmò, e lè m fin pran lèmò, m antre nan parenn Legba. M fin adrese avèk lèmò, lè m di m adrese avèk lèmò, sètadi m repoze lèmò avan m antre nan yon liminasyon Dahomey. M repoze, sètadi m pale avèk lèmò avan. M di mò bitasyon manman m, mò bitasyon bò papa m, grann bò kot manman, grann bò kot papa, granpè bò kot manman, granpè bò kot, mò ki mouri devan m, mò ki mouri dèyè m yo, ki te sèvi lwa mètrès Èzili Freda. M pèdi koneksyon avèk mètrès la. Tanpri. Mò sa k te kondwi regleman mètrès la byen. Ou menm ki te moute tab pou mètrès la. Ou menm ki te konn bay mètrès la tab divizyon. M ap pale avèk lèmò sa a. Kounye a, lè w fini, mo a vin tounen yon legba la a. Kounye a lè w fini w al frape parenn Legba. Ou frape Legba bitasyon. Legba demanbre. Ok? Lè w fin nan Legba, ou ka pran manbo ayizan velekete, konsa ou gen dwa pa pran manbo ayizan, ou pran manman jimo san pwoblèm. Ou pran manbo ayizan san pwoblèm, ou pran manman jimo san pwoblèm. Men manbo ayizan, nou toujou konsidere l kòm yon lwa, se lè n ap fè plis inisyasyon, nou deplase non sa a. Ok, èske nou la? Nou la? Wi. Paske la, lè m nan Dahomey, m pale avèk mò a avan, m voye mò a repoze, m fin pale avèk mò, m fini kounye a m antre nan lwa. Lè m pral manyen Kongo, m pale avèk Kalfou. Nan mòd moun yo kòm premye pitit manbo Inan. Avan pou Kalfou ban m ni mò, ni lwa. Paske Kafou pa gen pwoblèm avè ni mò, ni lwa. Kafou pa gen pwoblèm avè ni mò, ni lwa. Ki kote nou wè yo fè ranvwa lè mò? Lè pè ap fè ranvwa lè mò, ki kote yo fè ranvwa lè mò a? Non priyè. Kalfou. Nan kalfou. Yeah. Kafou pa gen pwoblèm avèk lè mò. Kafou pa gen pwoblèm avèk lè mò. Mò ki mache ak Legba, se mò ki deja tounen Legba. Ou konprann sa m di a? Ou konprann se n ap wè nou twò la, nou twò wo. Ok. Pou vèvè inivèsèl la, m ap itilize 4 moso zowennsi. San vèvè, m ap itilize 3 moso zowennsi. Lè m nan Kongo, lè m nan Kongo, mwen frape Kalfou avan. Apre sa, m di Kalfou ban m pouvwa pou m jwenn ni lèmò, ni lwa. Lè m nan Kongo. Nan eliminasyon Dahomey, M pale avèk lèmò, m repoze lèmò, apre sa m antre nan lwa Dahomey. M antre nan liminasyon. San pwoblèm. Si m ap pale avèk mètrès Èzili Freda Dahomey, ki se yon mètrès ki anndan Dahomey an, ki chita anndan Dahomey an kòm yon rèn Dahomey, enben, m ap adrese kèk grandèt mwen ki te sèvi mètrès la, m ap adrese yo avan. Lè m fin adrese yo, m fin ba yo kafe, byen pwòp, m ba yo manje, m ba yo bwè, nan gran liminasyon sa depi m gen manje, bwè m te prepare pou lèmò, epi m repoze grandèt sa. Kounye a grandèt sa jwe yon wòl pou mwen kòm legba. Pou l rale mètrès la pou mwen. Lè m fini, m antre nan legba kounye a. Lè m antre nan legba, m fè rekòmandasyon an nan Dahomey, m fè rekòmandasyon an. Nan yon chanm kay m ye, m te ba nou rekòmandasyon legba. Devan legba lento. Poukisa m di legba lento? Paske m anndan yon chanm kay, gen yon pòt ki nan kay la, ki nan chanm lan. Nan pòt la, gen yon legba ki rele lento. M di devan legba lento. Ki pale avèk legba baryè. Paske kay sa a ke m anndan n nan, m ap fè liminasyon, kominikasyon pou mètrès Èzili Freda Dahomey an, li nan yon lakou. Devan legba baryè. Legba baryè ki pale ak legba gran chemen. Legba gran chemen ki pale avèk legba bitasyon. Legba bitasyon ki pale ak legba demanbre, legba lakou yo. Mezanmi moun yo, m pa ka preprann bagay yo tout jounen non. Hum. L ap mete nou an reta wi. Ok, kounye a la, èske nou wè rekòmandasyon nan Dahomey an? Nan Kongo a, m di mèt kalfou gran chemen. Kafou Lawoka. Nou gen tout non kafou m te ba nou yo. Kafou Lupemba, kafou jijman, kafou Blengedeng, kafou Leyogàn, gran kafou Leyogàn. Si lakou manman m, papa m nan se Leyogàn li ye. Gran kafou Leyogàn, m rekòmande w. Jodi a, Pa pouvwa mò bò kot manman m, bò kot papa m, ki te danse lwa Larouka sa, kalfou Larouka sa. M pèdi kominikasyon ansanm avè l la. M mande mò bò kot manman m lan ki te danse Larouka a, grann mwen ki te gon Larouka nan tèt li, ki te konn fè tretman, patati patata. Sètadi ou gon enfòmasyon de mò sa, epi w ap repete l. Mèt kalfou gran chemen. Ou menm ki bay mò pasay, ou menm ki bay lwa pasay. Men m pèdi kontak avèk lwa kalfou Larouka a. Se gran chemen k pou ban m Larouka. Se gran chemen k pou ban m Loupemba. Se gran chemen k pou ban m jijman. Se gran chemen k pou ban m bizango. Se son jou vandredi, m di, jou vandredi, jou mò mache avèk lwa, jou lwa mache avèk mò, jou papa loko nan govi. Agawou di tout sa ki anwo li anba e tout sa ki anba li anwo. Rekòmandasyon. Men ni wi. Sa se pa mwen k pou moutre nou sa yo non. Paske sa m ap ba nou yo la, se afè pa m yo ye wi. Se afè pa m wi m ap ba nou la. M ba nou yon fòmil. Kounye a nou menm nou pral chanje, nou pral retire mo, retire kèk bagay ki se pa m pou nou met pa nou. La, m ap fè liminasyon kominikasyon ansanm avèk lwa Kongo, la ou ka m pèdi a, epi m ap fè rekòmandasyon konsa. Kounye a, dèske m ap itilize, dèske m ap itilize yon vèvè inivèsèl, ke m toujou abitye ansanm avèk nou, vèvè inivèsèl la. Se pa vre? Enben, vèvè inivèsèl la, li menm, ki kanpe konsa, m toujou di nou konsa, menm si nou pa wè kwa a, li genyen yon kwa nan mitan li ki envizib. Kounye a, pa bliye, senbòl sa ke nou rele kwa a, se li menm ki senbolize kalfou a, lwa kalfou a, e m ap pale avèk lwa kalfou. E pa sa? M ap pale ansanm avèk lwa kalfou. Kounye a, nan rekòmandasyon m te di tout sa ki anwo, li anba, e tout sa ki anba, li anwo. Kisa m fè anndan vèvè inivèsèl la? M depoze sinagawou a. Wè? Men vèvè inivèsèl la. M depoze. Kounye a, lè m fin depoze yon vèvè inivèsèl la konsa, m fin depoze l, kisa m di? M di limine nou pral limine, kote mò yo rete o nou pral limine, limine n ap limine, limine n ap limine o, kote lwa yo rete o n ap limine. M mete yon moso zong isi m la. M met on mouda la, m met on tèt la, m met on mouda la, m met on tèt la. Avèk rekò, rekòmandasyon. Dèske se nan Kongo m ye, m frape kalfou pou ban m lèmò, enben premye bout, premye bout zon isi m ap mete a, m rekòmande kalfou gran chemen. Wè, m rekòmande kalfou gran chemen. Pase se li menm ki pral ban m mò a. M rekòmande l mò a. Paske se li ki pral ban mwen mò a. Kafou gran chemen. M rekòmande manman jimo, papa jimo, jimo nan bwa. Paske jimo nan bwa pale avèk Kalfou Lawoka. Sa k fè Kafou Lawoka pale avèk jimo nan bwa? Paske kote Lawoka, Kafou Lawoka chita a, li chita nan gran bwa. Nou te wè sa. E sa k fè gon chante ki di, Lawoka o, bouyi wanga pou e o, Lawoka sa o, bouyi wanga pou e o, m pa pè m pa krent, bouyi wanga m prale, m di Lawoka sa e, Travay o, lawoka gad la e, travay o, mesye m pa pè m pa krent ban m wanga m, m pral wè yo. E pou pale de wonga fòk ou gen fèy. Kalfou, lawoka, li chita nan gran bwa. Pase tout lwa k ap soti nan gran bwa, se kafou lawoka k fè pasay pou yo, pou yo vini nan kafou gran chemen ke nou menm n ap moute desann nan. E pa bliye anndan gran bwa a, nou gen plizyè simbi. Nou gen makaya, nou gen gen dlo a. Ebyen men ni. N ap liminen. N ap limi, n ap liminen. Kafou la ou ka kote chita? Nan gran bwa. E pa sa? Ki kote kafou la ou ka chita moun yo? Nan gran bwa. Nan gran bwa. Kote kafou la ou ka chita nan gran bwa? Èske l posib pou m moute sou mèt gran bwa san rekòmandasyon? Non. Ebyen. Se sa k fè m di nou wanga fèt avèk bon sans. Moun ki pa gen bon sans pa ka fè wanga. Ou ta t ap danse milyon lwa ke w genyen, w ap danse lwa agoch adwat. Paske depi w sòt, ou p ap ka devlope lentèlijans lwa a. Ou p ap ka devlope konesans lwa a. E pa depi w sòt lwa w sòt non, en en. Depi w sòt, ou egare, ou pa gen bon nanm, ou p ap ka devlope konesans lwa a. Nou konprann sa m di a byen wi? Ebyen la, Nan vèvè inivèsèl la, sou regleman kalfou a, vèvè m fin liminen, ki sa m fè nan vèvè inivèsèl la lè l fin liminen? Hum? Lè l fin liminen, ki sa m fè? Ou ba l manje. Yeah, m ba l manje, m ba l kisa ankò? Ou ba l bwè. Yeah, m ba l manje, m ba l bwè. Fò nou di sa, m ba l manje, m ba l bwè. Paske, ban m di w, lè w ap bay vèvè a manje, gen seremoni pou li. Di ba li manje, oh ba li manje. Ba li manje pou mwen la, si la manje nan men wi. Ba yo manje, n ap ba yo manje. N ap ba yo manje, oh, n ap ba yo manje. Ba yo manje pou mwen, oh, si ya manje, ba yo manje. Paske chak bagay ke w ap fè nan vodou a, li gon chante konekte avè l. Paske chante a, se li menm k ap mennen w nan vibrasyon an. Nou bay manje, nou bay bwè. Kounye a la, se kalfou non liminasyon kominikasyon lwa Kongo. Lè m fin bay manje, m fin bay bwè, ki dènye brason k ap tonbe sou vèvè a? Kleren. Kleren. Ayibobo, se trè byen. Kounye a ou frape yon kout kleren. An dènye sou vèvè a. Kounye a se kalfou. M gen dwa itilize yon kwiy pou m kominike avèk kafou. Pa vre? M ka itilize yon kwiy. M kapab itilize yon chodyè. Kounye a, resipyan ke m itilize a, li pral tonbe nan mitan vèvè a la. Resipyan an pral tonbe nan mitan vèvè a la. Kafou se yon lwa Kongo. Nan de lwil sa yo, ki lwil m ap itilize? Lwil, lwil oliv, lwil maskreti. Yeah, lwil maskreti. Lwil maskreti chita oubyen prenmennen? Chita. Lwil maskreti chita, se trè byen. Lwil maskreti chita. Wè, wè, ou yon tèm ba nou? Sètadi, gade, lè nou se vodouyizan fò nou pale avèk tèm yo. M bezwen yon ti lwa, yon ti lwil maskreti chita. Ou gen dwa pale la, anpil moun gen dwa pa konprann non. Non, m pa bezwen lwil maskreti chita non. Lwil maskreti prenmennen. Si m ap vann lwil maskreti, epi yon moun di, zanmi m, se lwil maskreti prenmennen m bezwen wi, m gentan konnen ki wonga w pral fè. Lè w di m lwil maskreti chita, li gon wonga. Lè w di m lwil maskreti prenmennen, li gon wonga. Li gon wonga. Yeah. Ou konprann? Se sa k fè, lè m wè moun fou, egare, moun tèt pete ap pran resèt tout jounen sou TikTok, sou Facebook, m di podyab. Paske pifò nèg k ap bay yon ti enfo sou Facebook, yo toujou pa vle bay li pou moun nan byen konprann. Mwen m pa fè djòlè pou tèt mwen non, se sèl mwen menm. Nan bagay mistè lwa, m pale l jan lwa a moutre m li an. Paske m konnen lwa ap tande m. M konnen lwa a la avè m. Depi m bay manti ladan l, lwa a di w bay manti. E lè moun nan al fè l, moun nan toumante ladan l, se mwen k premye pèsonaj ki toumante moun nan. Paske lè moun nan gen konfyans nan ou, nan yon wanga, epi w vyole konfyans li, kenenpòt mal ki rive l nan wanga a, se ou menm ki fè mal la rive l. Paske l gen konfyans nan ou nan wanga a. E sa k fè mwen menm lè m ap fè wanga pou yon moun, de wè m di w wi, wi. Men tann lè m pou m travay. Paske m gen dwa fin di w wi la, m di w demen mèkredi m ap travay pou ou, lè w rele m di m poko ap fè travay la non. Epi w nève, w fache. Paske toutan m pa jwenn ond, m pa jwenn plezi m, kè m pa kontan, m p ap moute sou wanga. E mwen k al fou, m p ap fè wanga de fwa. Moun ap vin di w wi, m ap fè w kout leson, gon ougan manbo ki di, bagay la pa rive pou yo refè l. Non. M ap moute sou liminasyon m. M pa gon lòt kòb materyo m pral di w al achte. M ap moute sou liminasyon. M gen dwa di w voye kòb m achte balèn, kleren, chèdè sa l ye a, pou m fè liminasyon. M ap moute sou liminasyon. Pou m wè erè a si se pa mwen menm oubyen si se pa ou. Paske lwa pa konn bay manti. M te rele yon lwa pou vin fè travay la. Gen dwa sa, moun nan, moun nan, moun nan, m poko ap, m poko leve men, poko leve men menm. M poko ap pran anyen menm pou m pa dekonekte la. Ou gen dwa ap mande, sa mwen menm m rele lwa a. Se mwen, James Williams. M rele lwa kalfou, janbe malè nan tèt mwen. Pou l vin fè yon travay pou mètrès Djenad. Lè Kafou vini, Kafou gen dwa gade pou wè èske mwen menm avèk mètrès Dieunane, èske nou nan pozisyon travay sa nou mande l la pou l ba nou l. Paske lwa pa konn bay manti. Gon travay ki pa bon, se ougan oubyen manbo a avèk tout moun ki vin fè travay la ki poko prè pou mande lwa sa pou lwa fè kado l. On egzanp, on fanm mari w ap ba w tout bagay nèt ke l vle. Li ba ou tout bagay. Pase l manke bann, epi w al pran on ti nèg anndan kay l ap dòmi an, w ap leve kouche avè l, paske w konnen gen ougan manbo k ap mare nèg la pou l ret la avè w. Depi se anba menm ou tonbe w kaka. M ap fè, m ap fè mari a vin jwenn nèg la sou vant ou. Oubyen m pa fè l. Paske gen de bagay w ap mande nati a, w ap mande lwa èske w prè. Kay nèg la fèmen a, kabann mari a konn kouche avè w la, menm kabann sa a, menm kab, mezanmi moun yo mete m sou mute, m ap lage nou atè wi. Menm kabann sa a, nou pran Menm kabann sa a, nou mete yon nèg ki p ap bay anyen vin kouche sou li. Paske nou konnen gen ougan, gen manbo ki la pou kontinye mare nèg pou nou. Deriv lè w wè k la a, se paske anpil deriv ou wè k la a, se paske yo konnen, moun yo konnen y ap jwenn ougan, y ap jwenn manbo. Paske gen ougan san konsyans, gen ougan, se sak fè gen de moun ou wè ki gen yon fanm ou wè k pouse yon pitit, ou wè 2 je l pete timoun nan kokobe, oubyen li soti nan yon senti yon nèg, yon bagay wi fè. Paske gen yon lajan k ap nouri pitit sa, lajan an pa twò bon. Ou pa konprann. Ou pral wè kalamite si malfektè malveyan sa yo k ap kidnape moun, k ap vyole fanm, k ap vyole sa nou rele madan sara yo, moun k ap pase mizè sou tèt kamyon. Nèg sa yo si yo fè pitit nou pral wè avni pitit nèg sa yo. E sa fè gen de timoun ki mande yon bagay nan lari a, si w te gen yon kout, yon manchèt ou fout yon kout pla manchèt nan tèt. Ay gen nou gen yon senti, yon timoun sòti ou pa gen dwa ba l yon pen pou l manje. Yon wòch pou lonje ba li. Paske papa l a manman l son kriminèl. Papa l a manman l te konn kenbe ti machann ki sou tèt kamyon soti andeyò ap antre Pòtoprens. Nou desann ti machann yo, nou vyole yo, nou pran kòb sou yo. Epi kòb sa a, nèg sa a fin pran an, li gen madanm li lakay la, l al bay manje, madanm lan vin gwòs. Gon timoun ou wè k nan lari a la a. On kout pla manchèt pou ta ba li. Pou ta ba l lajan. Oubyen w lonje l on wòch pou l manje. Pase gon vant li sot ladan l, gon kòb ki nouri l. Pa menm timoun pou ta pase men nan kou l. Ou konprann? Ebyen konesans vodou Dayiti.